Gen yon miwa dèyè m nan. Fanmi mwen yo, zanmi mwen yo, kòman nou ye? Mwen pote yon ti videyo pou nou. Mwen pote yon ti videyo pou nou. Mwen pral montre nou kòman mwen netwaye vizaj mwen. Mwen plis fè sa le maten. M fè sa pafwa le swa, but se pa chak swa. Le swa, lè m benyen, m toujou, m gen yon savon mwen benyen, yon savon kawòt. Se avèk li m benyen, m toujou tou lave figi m avèk li paske mwen travay mwen pafwa le swa m fè l, pafwa tou mwen pa fè l. Men le maten, mwen plis fè li. M pral montre nou kòman mwen netwaye vizaj mwen, paske vizaj mwen n ap gade la, li pa t bon menm, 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 menm. Lè m te ansent Prince yo, li pa t bon menm. Se kounye a m ap eseye aranje li, malgre sa li poko fin bon non. Li poko fin bon, l ap vini. M pral montre nou kisa yo ye epi kòman nou itilize yo yonn apre lòt. Ok, swiv ti videyo a ansanm avè m. Ou menm ki t ap gade ti videyo sa a, pa kite l fini san w pa abòne ak chanèl la, san w pa like, kite yon like pou nou, abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè pou nou pou di sa w panse de pwodui yo, si w use yo deja, si se bagay ou konn itilize, fè m konnen si yo fè efè pou ou tou. Mwen menm, yo travay pou mwen. Gen bagay, se pasyans pou gen pou pran ti tan pou ap sèvi avè yo, pou wè ki efè yo fè. Epi, ede nou pataje chanèl la, silvouplè, paske rèv nou se pou nou rive lwen, lwen, lwen. Nou apèn kòmanse, nou konnen ti pa ti pa n ap rive. So, ede nou, sipòte nou nan fason ke w kapab, silvouplè. Swiv videyo avè m, m pral montre nou pwodui yo epi kòman mwen itilize yo youn apre lòt. Ok? Ok, men pwodui yo, se avè yo mwen netwaye figi m. Sa a, se yon Neutrogena, pou moun ki konn use pwodui sa a, li bon pou akne. Nou konnen akne ki se tach tankou mak ki nan figi w, bagay ki fè w parèt lèd, li bon pou sa. Li ede w clean figi w, li ede w pou, li ede w avèk menm bagay ki gen pou vini nan figi w. Li tankou se yon, se lè ou wè ou pran remèd pou prevansyon, li tankou se sa tou. Menm jan li ka retire sa ki gentan la yo e li ka anpeche kèk lòt vini tou. Li se yon scrub, li se yon scrub bagay nou konnen ki gen ti grenn nan yo, konn wè ti grenn sab yo, se konsa sa ye. Se konsa li ye. Ou pran li, ou pase li nan figi w. Pa bliye fòde nou mouye figi nou anvan avèk yon ti dlo ki pa twò cho, yon ti dlo tyèd. Ou mouye figi w byen mouye. Epi ou use scrub la, ou pase li nan figi w, ou masaje figi w avèk li, ou pase l, ou pase l, ou pase l pou santi ti grenn sab yo pase. Nan mwen menm, m panse se yo menm menm k ap fè efè a. Se ti grenn sab yo w ap santi nan figi w la k ap netwaye, k ap retire tout grès, tout vye bagay ki pa bon, vye dechè nan figi w. Sa se yon scrub. Lè w fin fè sa, mwen menm se de m genyen. Sa se yon lòt scrub. Yon lòt scrub ki se Biore. Li fèt avèk baking soda pou moun ki pa konnen yo, avèk yon bagay, avèk potas. Li gen lòt bagay ladan tou. Li bon pou menm bagay la. Nou pa bezwen worry de zong mwen, mwen m pa yon moun ki renmen mete fo zong. M toujou renmen rete avèk zong mwen natirèl. Sa k enpòtan se kenbe zong ou clean, pa kite yo gen mak sal nan yo, aprè sa bout zong ou pa bay pwoblèm. Ok? M tounen back sou videyo a. Biore sa, li bon tou. Se menm efè sa fè a, se li menm li fè. Okontrè, mwen menm mwen wè li fè plis efè ke Neutrogena mwen menm. Li se yon scrub tou, menm si jan ou use sa, se konsa ou use li. Epi, sa se yon soap. Soap sa, lè m fin scrub figi m, lè m fin byen masaje figi m avèk scrub yo, m santi ti grenn sab yo, prèske ou pa menm santi ti grenn sab yo ankò, l ap pran yon bon ti tan pou fè sa. E ou oblije pran tan pou fè l, paske se sa k ap netwaye vizaj la. Apre sa, mwen pran sa a. Anpil moun nou konnen bagay sa yo. Mwen pran li, mwen mete soap ladan. Epi, mwen lave figi m. Lè w fin rinse figi w avèk sa, wi, silvouplè, se pa sou menm sa a, non. Ou sipoze fin rinse vizaj ou avèk sa, byen rinse, ou retire scrub la nan figi w. Apre sa, ou fè li avèk sa. Sa yo, mwen toujou fè yo ansanm, paske yo se de menm bagay. Mwen toujou fè yo ansanm. Neutrogena, lè m ap use li, m toujou fè li avèk sa. Ti pwodui sa, se yon lòt ti bagay ki bon pou le maten tou, pou refresh figi w. Ou ka refresh figi w avèk li. Li vann nan Family Dollar, nou kapab wè li pa twò chè. Sa yo pi chè pase li. Lè m fin scrub figi m avèk sa a, mwen toujou itilize sa. Men de sa yo, yo match ansanm, yo gen menm non, m toujou itilize ansanm. Si se le maten mwen fè sa, m toujou use sa, ti krèm Aveeno sa, pou m moisturize figi m. Lè w fin lave figi w, ou pa sipoze kite figi w twò rèd. Ou sipoze gen yon ti krèm pou moisturize figi w, ki vrèman bon. Trè enpòtan, pa kite figi w twò dry. Paske lè w ap pale, w ap toujou santi figi w rèd. Le maten, lè m fin fè sa, m fin lave figi m avèk sa yo, mwen toujou siye figi m avèk yon tawèl ki pwòp, silvouplè. Yon ti tawèl ki pwòp oubyen papye napkin. Ou ka siye figi w tou avèk papye napkin. Gen moun ki pa use tawèl menm, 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 menm. Se sèl napkin yo use. Mwen menm, mwen use yo tou lè de. Lè w fin siye figi w, ou kapab pase krèm sa le maten. Le swa, lè m fin lave figi m avèk sa yo, lè m fè sa le swa, m kapab use ti krèm sa. Oubyen mwen use Vaseline. Pomad Vaseline, m pase li nan figi m tou. Le swa, li vrèman bon. Pomad Vaseline nan vrèman, vrèman, vrèman bon. Lè ou fin lave figi w avèk sa yo, ou pase pomad Vaseline nan nan figi w le swa. Le maten, lè ou leve, ou jwenn figi w li bèl, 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 bèl. Li pa rèd, li pa dry, li kenbe figi w fre. Se konsa, se sa pomad Vaseline nan fè. Ok, kòm nou fin wè tout bagay mwen itilize yo, mwen pral montre nou kounye a kòman mwen itilize yo. Ok. Ok guys, kounye a mwen pral lave figi m. Mwen fenk leve nan dòmi. Se nan dòmi m leve, mwen pral benyen epi m ap lave figi m avan. Mwen just vle montre nou kòman mwen netwaye figi m. Ebyen ok, swiv ti videyo a avè m. Sorry, m ap gade nan miwa ki la. Ok, apre se figi m kounye a m ap retire scrub la nan figi m. Mwen menm, m pa konn pou tout moun. Bagay sa, m pa use li chak jou paske m wè lè m use li chak jou, li pa fè vizaj mwen byen. M ka fè sa, menm si m ap lave figi m avèk pwodui yo, m ka use li yon fwa oubyen de fwa nan semèn nan. M pa use li chak jou. M santi li yon ti jan fè figi m yon ti jan ap fini. Se konsa m santi mwen menm. So m pa fè l chak jou avè l. Ou menm si l bon pou ou lè w fè l chak jou, ou ka toujou fè l avèk mwen menm. No. Ok. Lè n ap siye figi n, piga nou koube figi nou. Li pa bon pou vizaj nou. L ap fè nou vye vit. M kapab wè figi m avèk avan pa menm. Paske li fen kounya. And ou vrèman santi li fre pwodui sa. Li fre tankou se bagay ki fèt ak mant. Lè w fin lave figi w avè l, ou vrèman santi ou nan po w, ou vrèman santi w alèz. Mwen kapab wè ti grenn bouton nan figi m k ap vini. Figi w mèt wè yon lè li bon, yon lè li pa bon. Men m panse se pwodui mekòp yo paske m renmen mekòp, m renmen fè mekòp. Men pwodui yo pa renmen vizaj mwen. Lè m fè yo, yo toujou ban m bouton. Sa fè m pa fè yo chak jou. Se yon lè konsa, lè m ap al legliz oubyen lè m ap soti, mwen fè. Men se pa chak lè m ap soti. Tankou gen moun menm si yo chita lakay y ap fè mekòp. M konseye ou menm ki toujou fè sa, pa fè sa. Menm si ou pa wè efè a kounye a, l ap fè efè nan vizaj ou kanmenm. Si ou pa bezwen, si ou pa nan nesesite pou mekòp la, pa fè l. Se yon konsèy. Li vrèman bon, li fre, li gen dlo k ap tonbe sou po. Li fre lè ou fin lave vizaj ou avè l, li vrèman fè ou santi ou alèz. M vrèman renmen pwodui sa. Ok. Kounye a la, pase Aveeno. Ou ka peze li konsa, men kote. Ou ka ouvri tou, li prèske fini, sa fè m konn ouvri. Bon, m jwenn lè m peze. Ok. Men vizaj la kounya. Nou kapab wè m. M gen mask sa tou. Pafwa mwen use li, m pa use li chak jou. Se sa k fè m pa use li jodi a. Paske mwen te use li. Se sa k fè m pa use li jodi a. Sa se bagay foure ladan. Kapab wè. M mete li nan figi m, m pa use li jodi a. M panse m ka refè. M ka refè sa yon lòt fwa ankò. M kapab use li pou nou wè. Ebyen, ok. Se te tout ti videyo sa m te pote pou nou jodi a. Si w te renmen videyo a, kite yon like pou mwen. Abòne ak chanèl la pou nou silvouplè, pou kapab ede nou avanse. Kite yon kòmantè pou fè m konnen sa w panse de pwodui yo, sa w panse de videyo a. E ede nou pataje chanèl la, sa ap vrèman fè nou plezi, paske sa ap vrèman ede nou pou nou kapab avanse, e se sa n ap chèche. Mèsi, mèsi, mèsi ankò. See you nan yon lòt videyo. À la prochaine. Ebyen ok, m te pote tout ti videyo sa pou nou jodi a. M panse m rive nan fen an. Mèsi a ou menm ki t ap gade. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Bye!